Rasanble pou n tande yon nouvèl, yon bon nouvèl pou nou chanje lakay ou. Bonjou bonswa tout moun, m swete nou byenvini nan emisyon sa ki se Bonjou Ayiti. Non pa m se Lafon Moïse, se mwen ki gen onè pou prezante w emisyon sa. Bonjou Ayiti se yon emisyon kote ke nou analize, kòmante les faits d'actualité. E nou pwomote jèn atis, jèn talan. Nèg la gen dwa boure ak talan, li konn chante oubyen l konn jwe mizik, men li pa ka pase. Sou plato sa a, nou itilize espas lan pou nou fè piblik lan wè jèn atis sa a e pèmèt ke dè pwomotè e dot moun nan endistri mizikal la kapab wè jèn sa yo e ankouraje yo, pèmèt ke yo avanse. Men nan Bonjou Ayiti, a chak fwa nou bay tèt nou misyon pou nou vini avèk yon sijè di jou. Ebyen, sijè nou genyen pou jodi an, se kisa m ka fè pou m chanje peyi m? Oudimwens, kisa m ka fè pou m ede peyi m chanje? Ebyen, zanmi pa m, m ap di w, premye bagay ou gen pou fè pou w pèmèt ke Ayiti chanje, se ou menm ki dwe chanje dabò. Depi w chanje, m garanti w Ayiti ap chanje. Paske se pa mur yo k pwoblèm nan, se pa pyebwa yo, se pa wòch yo, men se pito nou menm ki pwoblèm nan ki fè Ayiti bloke toujou. Fòk nou rete pozitif, fòk nou ankouraje moun. Yn fwa nou renmen wè moun avanse, nou menm tou n ap grandi, n ap avanse. Se konsa w va kontribiye. Lè yon jèn ap fè yon aktivite, pa kraze l, pa fè estrateji pou n detwi l, men ankouraje l, pouse l pou l avanse. Ok? Pandan n ap pale de jèn, nou pral prezante w yon jèn gason la ki chaje ak talan, e se Samuel, misye rele, se yon jèn atis, misye gen non li, se Begly, non atis misye se Begly. Yon jou n ap prezante l, n ap gen entèvyou avè l sou plato a, e ou menm ou va jwenn chans pou konnen plis de mesye sa a ki se atis Begly, e ki li menm gentan goumen pou pèmèt ke Ayiti chanje. Li gentan kontribiye, pa sèlman Ayiti, men pou lemond. E nou pral pwouve w sa nan yon mizik ke misye te fè pou Kowona. Bèl mizik, bèl videyo, bèl travay. E bravo Begly man, m swete w kouraj. E mwen menm m ap goumen pou nou menm. Tout jèn atis, fon sèl avè m, ok? Tout sa k sanble, ann rasanble, n ap goumen pou piblik lan ka wè nou. Medam, mesye, ann apresye avè m bèl mizik sa, bèl videoklip sa de Begly. Ann swiv avè m, medam, mesye. Begly baby. Lachin se premye kote k enfekte nou konnen. Nan kowonaviris la daprè mwen, s on pandemi k met lemonn an djougonnen. Pou yo wè si yo te ka rale on souf omwen. Epi gen sa k di se anlè li pwopaje. Gen lòt ki di sa k moun moun pa fwote. Pèp la di l pa konn sa pou l evite. Men an verite, prensip dijèn yo pou n respekte. Epi lave men, fòk nou lave men. Toujou lave men, pou nou pa enfekte. Epi lave men, fòk nou lave men. Toujou lave men, pou nou pa enfekte. Lave men ak dlo klowòks ak savon. Alkòl ou hand sanitizer ki bon. Se fason pou n evite miltiplikasyon Covid 19, prekosyon pa kapon. Ou ka enfekte, ou pa santi w ka kou. Sou ou l pral fè efè jis aprè 14 jou. Si n aplike tout prensip yo ba nou, konsa n ava kwape viris kan nou. Epi lave men, fòk nou lave men, toujou lave men, pou nou pa enfekte. Epi lave men, fòk nou lave men, toujou lave men, pou nou pa enfekte. Yeah. Toujou itilize gan kach nen. Babay akolad ni bay lanmen. Evite fwote zye, bouch ak nen. Ret lakay ou, pa sòti si w pa bezwen. Pou mond lan l reprezante on gwo danje. Menm nan peyi m li mete dlo nan je. Prèske tout aktivite ret kanpe. W ap vin di m se politik, rete tande. Ou ke tande y ap di nèg geto nwizib. Ann depoze zam, evite plis krim. Konnen n gon sèl ènmi k envizib. Premye pèp nwa dwe pote premye prim. Opozisyon kou leta, ann met tèt ansanm. Pou n kwape viris la fòk nou byen pran san n. Paske nou dwe gon kote nou vize. Ann leve pye n pou n pa anreta. Li kòmanse Lachin, ravaje Itali, li antre a Pari, boulvèse Etazini, li rive Ayiti, li fè tout moun fremi. Bondye papa, se ou sèl ki konn sa k ap pase. Lave men, fòk nou lave men, toujou lave men, pou nou pa enfekte. Epi lave men, fòk nou lave men, toujou lave men, pou nou pa enfekte. Epi lave men, fòk nou lave men, toujou lave men, pou nou pa enfekte. Epi lave men, fòk nou lave men, toujou lave men, pou nou pa enfekte. Fò n toujou kenbe prensip dijèn yo. Paske si nou pa fè l, pa gen okenn otorite k ap vin fè l pou nou. Ansanm nou fò, prekosyon pa kapon. Se mèt kò k veye kò. Lave men pou n pa enfekte. Softest Records. Kowonaviris pa yon jwèt. Pi gwo prekosyon pou pran se mete mask. Pran distans 1 mèt 50 pou w ka pwoteje lavi w ak pwoteje lavi tout moun ki nan anviwònman w. Mèsi tout moun. Jan m sot di nou li a, nou sot wè l, bèl videyo klip, bèl mizik. Monchè Begly bravo e felisitasyon osi pou bèl kout kamera ke Bobby ap bay an Ayiti. Medam, mesye, se la nou mete fen avèk emisyon an e nou di tout moun babay, a la pwochèn pou yon lòt emisyon Bonjou Ayiti. Se te zanmi pa w, Moise Lafon. Babay tout moun, a la pwochèn. Mèsi. Ann rasanble pou n tande.